Ann nou gade sèn sa ansanm avèk mwen pou nou kapab bat bouch nou ansanm. Ann gade ansanm avè m, swiv byen. Ann nou gade sèn sa ansanm avèk mwen ankò. Wa, m ap anile maryaj la. Mwen ak prensès la, nou pa marye ankò. Tiye sòlda! Pa janm twonpe yon prensès. Nou granmoun lakay nou. Nou pa pran lòd. Nou menm nan tèritwa sakralis, se nou k kontwole pouvwa. Mon roi, non! Prensès la marye a bwa. M te gentan wè sòlda sa pa t piti. Mèt Telis, fè yon bagay non! Kounya la grande question. Èske nou panse Atchoula ta fè gwòsè erè sa pou li leve prensès la pandansetan li konnen sil leve li menm lap detwi? Dim byen, èske nou panse Atchoula tap fè gwòsè erè sa? Ann regade premye sèn nan avèm ankò. Ok Nou wè nan sèn sa li fin leve prensès la epi etan la prale. Tout moun fin vire li menm li manyen atè a. Eske nou konnen yon sòlda janm fasil fè erè nan misyon l? Pandansetan li gentan konnen sa k ka rive si li fè erè nan misyon an. Gade byen, lè w fin gade sèn sa yo, epi poze tèt ou kesyon, mande èske Atchoula t ap pran nan gwòsè pyèj sa, èske l t ap fè erè sa? Se li menm ki pouvwa, se li k kòmande pouvwa. Lè yo konnen yo bon sou li, epi li menm li gentan bon sou yo. Yo konnen yo tiye l, epoutan se yon bwa. Gade, lè w ap gade epizòd la, ou ri e ou wè reyalite a ladan l. E kisa n ap tann toujou pou nou mete respè devan yon kapasite, devan yon jeni, devan yon lejand? Pa di m lè w ap gade yon epizòd, ou pa di l twò kout, pandansetan ou pran inè de tan, prèske dezè de tan ladan w ap gade l. Pandansetan, alò m pa di, alò chak moun nan yon branch, men mwen pou mwen menm, m swiv sa ki pi bon. Alò m pa pral nan fè konparezon pou m di m ap mete lòt anfas lòt anfas oubyen kreye challenge. But moun ou renmen an, sipòte l. Men si w renmen yon bon vizyèl, bon son ak sa w ap gade yo, sa k ap fè ke w kontan e atire leson, pran leson, pran konsèy, paske feyton sa, se yon, m te kapab di se yon lekòl li ye, kote pou vin pran edikasyon, pou vin pran konsèy e motivasyon. Paske anndan feyton sa, gen anpil bagay ki travèse ladan. Gen konsèy ki ladan, gen motivasyon k ap travèse ladan, e anpil lòt bagay toujou. Ou menm ki kòmanse gade feyton sa a depi, m kapab di nan premye epizòd la, w ap konnen kisa k ap travèse anndan feyton an pandansetan yon moun ki apèn vini nan feyton sa a. Guys, Mwen konnen nou renmen Atchoula anpil. M pa di pou nou abòne ansanm avè m. M pa di pou nou gade videyo m yo. Men m se yon nan fanatik Atchoula ki renmen Atchoula anpil e ki renmen travay Atchoula ap fè anpil. Malgre m pa ka sipòte, men m pataje link videyo a sou WhatsApp mwen e tout rezo mwen ye, mwen pataje l. Ou menm tou, ou pa gen lajan pou sipòte l, ou pa gen anyen pou sipòte l. Men sa w kapab fè pou sipòte Atchoula. Lè w pataje videyo a, plis moun wè l, li fè plis view, y ap ba l plis salè pou videyo l la. Se sèl fason nou menm nou ka ede l. Ann ede l fè sa, ann ede l pataje videyo a. Malgre li viral deja, men mete sipò pa w la ladan, kote ou kapab la. Epi gade videyo l la nèt san bòykotaj, san avanse l. Gade videyo a, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, envite vin gade. Pa fè yo gade l sou menm telefòn avè yo non, pataje link lan ansanm avè yo. Fè yo gade l sou pa yo. Konsa, sa gade l, sa gade l, sa gade l, gen de twa grenn views ki ajoute plis. E toutan videyo a gade plis, konsa l ap plis viral. Bye bye guys!